Entèvansyon ki fèt nan medya se ou k fè yo, poukisa se ou se pa Richie Jean Baptiste konsène prensipal nan afè sa? Premye bagay la se ke li majè, vaksine, patante, men li sou chòk kòm yon timoun, se ankò un enfant e ki manke mouri nan sitiyasyon sa. Dezyèm bagay la se ke pa bliye ke mwen menm Eric Jean Baptiste, mwen se yon pèsonaj piblik e mwen rete prezidan antrepriz la. Se li menm ki se direktè jeneral ki ap jere tout antrepriz la, men mwen menm mwen rete prezidan konsèy d'administrasyon antrepriz la. Ki laj Richie, mesye Jean Baptiste? 28 an. 28 an, dakò. Avanse. Ok, e sitiyasyon an se ke li soti nan biwo santral mwen Kafou, nan kot plaj 18. Kote ke nou genyen plizyè biwo de transfè ki sou wout Carrefour la. Fè yon ti tann nou, mesye Jean Baptiste. N ap di avèk oditwa w lan, Guerrier, san sansasyon, san emosyon, e lè nou konnen ekout Radyo Karayib genyen nan komin Kafou, si gen yon moun avize ki gen dè enfòmasyon kontradiktwa avèk sa papa Richie Jean Baptiste, mesye Eric Jean Baptiste ap di nou la a, pataje yo ak nou, swa sou nimewo telefòn pa m, swa sou PRR, swa sou Guerrier Dieuseul. Ann vanse Eric Jean Baptiste. Nou gen plizyè biwo de transfè ki sou wout Carrefour la. Li soti nan biwo syèj santral la ki nan kot plaj 18. Ki non biwo sa yo? Biwo sa yo rele G-Biz Bureau de Change. G-Biz. G-Biz Bureau de Change. Se pitit gason w k ap dirije yo. Pitit gason m ki ap dirije yo e se de biwo ki fè chanj ansanm avèk transfè. Dakò. Pou transfè peye, fòk gen kach ki pou pote ale, pou yo kapab peye kliyan yo. E travay sa a, se li menm ki fè travay sa a lòske mesaje a, ki li menm se advantis, pa la pou l al fè travay sa a, nou gen plizyè mesaje ki fè travay sa a. Sètensi ke li pase nan yon premye biwo ke nou genyen ki anfas Omega a, egzakteman anfas komisarya Omega a, li remèt kòb ki pou al peye kliyan yo. Li kontinye lawout pou l desann vè Bizoton. Te gen trafik, li vire desann nan Tò 14. Li pase sou wout ray la, li rive devan Bizoton, kote ke nou genyen yon lòt biwo de transfè. Biwo sa a, li sitiye egzakteman nan entèseksyon ki ant wout ray la e mari e wout Kafou la. Ok. Pwobableman biwo sa a li anfas li, li nan, se yon biwo ki nan yon ti ponp gazolin ki fèk fèt ki gen plizyè biwo ladan l anfas Marin Ayisyèn nan. E biwo a on ti jan lejèman pi wo ke sa ke ki nan ponp lan. Li egzakteman nan entèseksyon an. Li egzakteman nan entèseksyon an e se yon biwo ki la lontan. Ok. Li rive devan biwo sa a. Lè l rive devan biwo sa a, mesaje a apral desann pou l al pote kòb bay. Lè l apral desann pou l al pote kòb bay, genyen 4 òm, 4 moun, 4 endividi ankagoule, ankagoule, ki nan yon Nissan Patrol blanch. Yon Nissan Patrol blanch, vit tente, ki abiye an polisye. Ki just kwaze devan machin nan, se pa t yon check point ki t ap fèt pou te di ke se yon check point, yo wè ke se yon check point. Machin nan nèk just parèt, li kwaze epi li brake zam sou yo. Ok. Lòske li parèt, li kwaze, yo brake zam sou li. E kòm le 3 desanm, 3 desanm 2020, nan riyèl Alèt, lè yo te fin kidnape Titi Loto, lè l ap pase nan riyèl Alèt la, bò Titi, e nan riyèl Alèt la, yo te manke fè yon kidnaping sou li nan riyèl Alèt la. Sètensi ke li pri de panik lòske genyen 4 òm ankagoule ki rale zam sou li devan biznis nou, devan biznis nou. Pri de panik, li mete van nan vwèl li. Lè li ap kouri pou l ale, moun sa yo tire sou machin li. Lè moun sa yo tire sou ke sou machin li, li kontinye ap chache wout pou l chape poul li. Lan ap chache wout pou l chape poul li, li ète yon motosiklèt ki te paking. yon motosiklèt ki te paking, li frape yon motosiklèt. La nou nan ki zòn? Nou nan Bizoton 53. Bizoton 53. Mesye mota yo ki gen yon grann solidarite, ke si tout peyi a te gen solidarite sa a antre yo, enben gen anpil bagay ki t ap regle. Mesye mota yo rele kidnaping ki ke kidnaping, paske nou konnen ke nou nan yon peryòd de haute tension, de confusion et de psychose de peur. Tout mesye mota sa yo lage dèyè machin nan. Li pran direksyon wout Sen Wòk. Lè l pran direksyon wout Sen Wòk, li rele m mwen menm pèsonèlman nan telefòn. Mwen di l konsa chache komisarya ke ki pi pre a, ki t ap Omega. Li di m papi mwen gentan sou wout Sen Wòk la. Mwen di li degaje w pou kase tèt tounen pou rive nan Omega. Moun ki konn wout Sen Wòk trè byen, yo konnen kafou kote ki genyen dispansè Sen Wòk la. Nan kafou dispansè Sen Wòk la, ou gen 2 chwa. Oubyen w kontinye monte, ou kapab ale vè Makako, oubyen w ap vire vè Rivyè Fwad pou w retounen desann Kafou. Li pran direksyon pou l retounen desann Kafou. Lè l rive sou pon Rivyè Fwad la, li jwenn ke wout sa a gentan bare. Li desann, li pale ansanm avèk moun yo, li di kiyès ke li ye. Sètensi ke pandan y ap fè mannèv pou yo debare wout la, mesye mota yo gentan ap rive. On foul mota gentan ap rive. Li pran direksyon, li lage kò l nan rivyè la, li swiv li rivyè la, l ap kominike ansanm avèk mwen, li swiv li rivyè la ki kapab mennen vè Grenye. Mwen menm, lè l rele mwen, mwen di l, m ap vin rankontre ansanm avèk ou. Nou kontakte ansanm avèk kazèk la e avèk sistèm de sekirite ke ki genyen tou ke nan zòn nan, sistèm de sekirite ki genyen nan vilaj la. Nou desann, n al chache li lan wout li rivyè la. Lè nou rive, mwen jwenn li, n ap monte, mwen jwenn avèk bakòp Tomasen an, nou di, m pran bakòp ke Tomasen an, nou eksplike l sa ki genyen an, nou di n ap monte nan komisarya Tomasen an pou n al fè depozisyon. Lè sa a, moto yo toujou la? Motard yo toujou la? Tout motard yo dèyè a, lè sa a, y ap vini a tout vitès. Donk, èske se nou ki te rele bakòp Tomasen an vin rankontre nou nan rivyè lan? Non, se pa nou menm ki te rele bakòp la. Ok? Kounye a la, lè nou rive nan komisarya, nou rive nan komisarya, foul motard yo vini avèk fos enfòmasyon an e foul la ki pri de panik ap kriye kidnaping, kidnaping, kidnaping. Donk lapolis fè entèvansyon li, n ap remèsye mesye Ménard ki li menm fè yon travay eksepsyonèl, n ap remèsye komisarya Tomasen an, tout grenn polisye ki fè travay eksepsyonèl, dcpj, nou ale dcpj ki yo menm yo fè travay pa yo tou, pakè de Pòtoprens ki fè travay pa li. Voici la situation. Nou nan yon sitiyasyon de grann konfizyon, de kafouyaj ki egziste. Sitiyasyon sa a pèmèt ke tout moun sur le qui-vive, tout moun nan lapèrèz ke nan peyi a. E lè w fè sa, ou rete, w ap fè tranzaksyon pou w bay kòb nan pwen, nan biwo ke w genyen pou moun travay, 4 òm ankagoule debake sou ou, e pa pè sèlman ou ta pè. Mesye Jean Baptiste, kijan w esplike sa Eric Jean Baptiste di sa l vle di nan komin Kafou? Sa vle di ke pou Richie gen antrepriz nan komin nan, epi chofè moto yo souvan se pa moun ki vin fè taksi moto nan komin nan, pifò ladan yo se moun komin nan, sa ka rive ke ou jwenn yon grenn moun ki pa moun komin nan. E kòmsi mesye yo pa konnen si se te Richie ki te abò pikòp Toyota Zoreken an? Psychologie de foule, ou konn sa sa vle di, la masse li genyen yon nanm, foul la li genyen yon nanm, lè yo tande tire epi yon machin ap kouri ak tout vitès, bri kouri, nouvèl gaye. Psychologie de foule. E poukisa kounya se machin Richie an yo limen pwojektè sou li e yo pa swiv machin ki tire sou machin pa Richie a? Machin ki tire sou machin pa Richie a, li pa swiv Richie. Li pa kontinye swiv machin ki tire sou machin Richie a. E se t ap travay li, se t ap djòb li. Paske si se yon machin lapolis ke li ye, enben ou fin tire dèyè yon machin, djòb pa w se kontinye swiv machin nan. Machin sa a pa t kontinye swiv machin nan. De Bizoton 53 a rive Tomasen 25, m panse vwa k t ap pi fasil pou Richie, se vwa Marin Ayisyèn. E poukisa Richie anprente tout zòn sa yo, li ta sipoze gadkòt, poukisa Richie al anprente Rivyè Fwad ke l te kapab rete nan komin nan pi prè pou l te kapab refijye li, pou l te kapab al esplike sa? Premyè opsyon li, pri de panik, se pa te ale nan wout Rivyè Fwad la. Sonje m di w premyè opsyon li, paske l ap chache wout pou li sòti, premyè opsyon li, li vire, paske pil motà yo dèyè li, li vire pou l rantre nan Bizoton 53 pou l pran Kikini pou li ale. Se te premyè opsyon ke l te pran. Mesye Jean Baptiste, se pitit ou a ki t ap kondwi? Se li menm ki t ap kondwi. Li te genyen dezyèm pitit gason m ki te ansanm avèk li ki nan machin nan, ansanm avèk 2 mesaje ki la, ki pou desann, ki pou bay kòb nan pwent biwo de transfè nou yo. Tout moun sa yo rantre lakay yo aprè lapolis fin tande nou nan komisarya Tomasen an? Tout moun sa yo, lè yo fin tande, yo pa tande nou nan komisarya ki Tomasen an, se dcpj ki fè travay li, ki fè djòb li e ki tande tout moun e ni komisarya Kafou, ni BDO, ni komisarya ki Tomasen, yo tout yo prezante rapò yo, yo prezante fè yo e yo tout yo bay sa ke yo menm yo wè nan sitiyasyon an. Ou di gason w lan gen 28 an, e kisa li genyen kòm fòmasyon, kisa l etidye? Li aprann otelri, jesyon otelri, se sa li aprann, men se li menm ki ap jere biznis nan yo la kounya la. E trè byento li pral genyen pou l bay yon konferans de près li menm. Dezyèm pitit gason w lan, ki laj li e ki wòl li nan konpayi an? Dezyèm pitit gason m nan, li se achitèk. Dayè, misye fèk rantre. Fò m di w byen, Bob, mwen menm mwen elve tout pitit mwen pou yo viv ann Ayiti. Mwen kwè nan peyi mwen. Lè misye fin aprann achitekti, li rantre, li fenk rantre pou l vin kòmanse travay. Li menm li pa konn anyen ditou nan administrasyon bòlèt la, ni nan administrasyon biwo de chanj yo, li te senpleman ansanm avèk frè a. Éric Jean Baptiste, ou s on òm piblik, ou s on dirijan don pati politik. Èske sa k pase a, ou gade l nan pèspektiv on aksyon ki kapab kontrarye karyè politik ou? Nan, non, non, non. Ekoute, nou menm, tèt nou sou de zèpòl nou, nou kwè ke fòk lavi chanje ann Ayiti. Nou menm n ap goumen pou yon meyè peyi. Okontrè, kèlkeswa sa ki rive a, se yon stimilan ke l ye. Sa montre nan ki eta ke peyi a malad. Sa montre ke nan ki eta ke popilasyon an ap soufri, nan ki mizè mantal, nan ki mizè fizik ke pèp la ye. Donk nou menm, sitiyasyon sa yo se de stimilan ki montre ke gen anpil bagay, gen anpil travay ki merite fèt. Li pa nòmal pou ke lapolis ki sipoze pre popilasyon an, enben, e lòske genyen jan de sitiyasyon sa yo, pou ke popilasyon an pa kapab idantifye klèman polisye yo. Nou konprann sitiyasyon ke polisye yo ki yo menm ap viktim maten, midi, swa, pou pwoteje tèt yo, yo oblije ap mete kagoul, men nou sigjere ke kagoul sa yo kapab de kagoul ki klèman idantifyab, ke machin lapolis yo kapab klèman idantifye pou evite tout konfizyon ki kapab fèt. Paske, pa lè tan ki kou, e nou tande li ke nan nouvèl, se pa mwen menm ki ap envante li, pafwa, souvan, bandi yo abiye avèk inifòm lapolis pou yo fè kidnaping yo. Èske w te la, ou t ap swiv entèvansyon sa a vrèman? Paske m t ap tande li, m t ap swiv evenman yo. Donk, gen youn nan pitit ou yo ki di ke pou yo libere l pou l al lekòl lendi. Te gen yon bagay konsa nan komisarya a vrèman? Non, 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 ditou pa. e se yon jounalis an liy ki t ap pale, ki te di li menm e li bezwen ale lekòl lendi e ke sitiyasyon kidnaping fè ke li pa kapab ale lekòl. Ok. E kesyon an la, se bon, gen enfòmasyon k ap vin jwenn mwen, fè konprann ke lapolis asime yo ke se pa t patwòl bandi ki tire sou machin Richie Jean Baptiste la, se lapolis de Carrefour. Epi, si se bandi yo ki ta tire, prezime kidnapè yo ki ta tire sou Richie, yo te kwaze devan l, poukisa se dèyè l yo tire, yo pa tire devan vit la? Machin nan blende? Wi, li te Richie, machin nan, li se yon machin ki blende. E se yon Nissan Patrol ki li menm te genyen 4 òm ki ankagoule ladan li. Ok. Ok. Eric Jean Baptiste. Alò, Bob, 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 fòk nou konprann byen. Mwen menm Eric Jean Baptiste, mwen travay di nan lavi mwen. Mwen renmen Ayiti, mwen elve pitit mwen pou yo travay nan peyi a, pou yo itil Ayiti. Kafou, se la nou fèt, se la nou grandi, se la nou genyen tout biznis nou. Kouman w ta ka konprann ke la a, devan biznis nou, devan biznis nou nan Bizoton 53, devan biznis nou, devan pwòp biznis pa nou, pou nou desann devan biznis nou, pou n ap rantre, pou nou bay kòb ki pou al peye transfè, epi se la a, kounye a la menm, pou nou ta nan de tranzaksyon ki louch. Kouman w ta ka konprann ke mwen menm Eric Jean Baptiste, ki ap fè tout aktivite sosyal sa yo, eben mwen pa t ap gen rezon pou m fè aktivite sosyal sa yo, m t ap just kenbe kòb mwen pou mwen viv. N ap envesti tout lajan sa yo, alafwa nan ekonomi peyi a, alafwa nan sosyal ke nan peyi a, la devan biznis nou Kafou. Donk fòk ou konprann si koz de pè la, sitiyasyon jeneralize, konfizyon, kafouyaj ki egziste nan peyi a. Bon, pwobableman a kèlke ra esepsyon, sa w sot di an la, Clifford Brandt pwouve n le kontrè. Bon, ekoute, efektivman, Clifford Brandt pwouve ke le kontrè, men sepandan mwen menm mwen rele Eric Jean Baptiste. Mwen pa t jwenn yon non, m ap konstwi yon non nan peyi a. Ok, donk. Wi, Eric Jean Baptiste, e di nou non, anfèt, sitwayen sa a ke machin pitit ou an te frape a, kote li? Èske n genyen enfòmasyon sou kiyès li ye, sa k rive l, èske l blese, èske l mouri? Se yon motosiklèt ki te pakin ke l te ye, se pa t yon moun ke yo te frape. Natirèlman, n ap chache enfòmasyon sou motosiklèt la. Machin pitit ou an te gen plak? Padon? Li te gen plak? Ou, si kisa? Èske li te gen plak? Kiyès ladan yo? Machin pitit ou an. Oh, mezanmi, kouman, kouman w ta ka vle wè ke pou n ap sikile nan machin ki pa gen plak? Les deux plaques, les deux plaques nan machin nan. Yo te rete machin nan jis devan komisarya a, vrèman. E, Mesye Jean Baptiste, se opinyon wi k ap travay. Opinyon an di ke, e ou menm k ava reponn, pou ki lè ou rive nan komisarya Tomasen an, ou rale sigarèt ou devan wo grade ki te la yo, w ap pouse nyaj kòrèkteman. Ki sa k te kapab esplike yon konpòtman parèy bò lakay ou kòm lidè politik, òm politik, responsab yon òganizasyon, yon pati politik, sekretè jeneral, epi w ap fimen kòrèkteman devan lapolis, devan jounalis, devan wo grade menm? Nan lapolis la. W ap konprann ansanm avèk mwen ke pitit ou se san w, venn ou, se ou menm ke li ye. E li fenk sot sòti, li fenk sot ap viv lanmò, ni mwen menm tou, e an de okazyon. Paske lafoul li genyen e yon nanm ke ki ladan l. Lòske mwen menm mwen ap gade, mwen ap viv ki kote ke pitit mwen an sot soti, ki kote, ki wout ke nou fè pou nou rive kote nou ye a la, enben bon, nou rale yon nyaj sigarèt. E selon lalwa, tout tantativ de krim konsidere kòm krim. Èske pitit ou a depoze yon plent nan komisarya l t al refijye l lan, Tomasen 25? Si wi, kisa ki di nan plent sa a? E kisa k lame piblik di nan dosye a, piske te gen flagrans? Èske lapolis la rive tande vèsyon chofè moto yo ki te detèmine e yo nou kapab konsidere kòm klamè piblik ki t ap swiv pitit ou an aprè lapolis te fin tire sou machin li an. Si wi, kisa yo di e ki vèsyon pa yo otou de kesyon sa a? Dcpj pa jwenn anyen pou li repwoche e yo menm ya pral bay vèsyon pa yo tou, yo pa jwenn anyen pou yo repwoche paske tout machin nan an règ e menm komisyon ke yo ta pral pote nan pwen de transfè yo, rès komisyon yo rete anndan machin nan. Yo fè tout swivi, komisarya Kafou voye rapò pa li bay tou, komisarya Thomassin bay rapò pa li e dcpj remèt rapò pa li menm tou. Pòtpawòl lapolis lan pwomèt pou li pale sou dosye sa a demen. Men ki jan pitit Eric Jean Baptiste fè pral depoze lajan ki pou peye transfè epi l pa gen yon ajan sekirite avèk li? Pou menm, ne serait-ce pou ta pwoteje yo avèk kòb sa a, kach sa a nan lari an. Ekoute, nou menm kòm sitwayen ki ap travay, chak moun mete estrateji an plas ki pou ale. Lòske nou genyen 2 mesaje ki ansanm avèk nou, nou deplase pou n al bay yon komisyon. Otan ke ou mwen vizib, otan ke ou mwen vizib nan jan de tranzaksyon sa yo, se otan ke w genyen plis sekirite. Paske se lajan w ap pote bay nan pwen de transfè. Kòm pè de fami, Mesye Jean Baptiste, e kisa w pral fè kòm òm politik pou konsilye relasyon w avèk moun Kafou, ke w toujou manifeste Kafou se nanm ou, se zantray ou, atravè yon skandal parèy? Ah non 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 non, sètadi ke la popilasyon li menm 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 ki konprann sitiyasyon an, yo solidè ansanm avèk nou, yo kwè nan nou e n ap kontinye travay ansanm avèk yo piske tout moun Kafou konnen tout biwo nou yo, tout tranzaksyon ke nou fè regilyèman, yo konn kot tout biwo yo ye. Eric Jean Baptiste, se kòm si ou di nou ankèt la sanse kanpe, men nou aprann dcpj genyen 2 nan mesaje ki te machin nan ki toujou nan men dcpj? Nan men dcpj. Ah wi? Non, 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 ditou, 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 tout moun nèt, dayè y a pas eu d'arrestation. Dcpj pat la. Nou menm, se nou menm ki ale nan dcpj, tout moun nèt lakay yo. Ok. Kisa lapolis Kafou bay sou machin sa a ki ekri lapolis, pa sa? Ki tire sou machin nan. Ki tire sou machin nan. Èske yo di efektivman gon patwouy ki te tire sou machin nan? Èske yo di machin nan ekri lapolis? M pa kwè non. Li pa t ekri lapolis? Li pa di sa. Ekoute, se a lapolis li menm ki pou bay vèsyon dè fè pa li. Nou ap tann vèsyon ofisyèl ki pou soti nan laprès de enstitisyon lapolis la ki fè yon travay pwofesyonèl. Ou prè pou nou rankontre chofè moto sa ke pitit ou an te andomaje an pandan ke l ap eseye chape poul li? Oh, definitivman, definitivman, Bob. Ok. Donk, lè nou fin kite komisarya, Mesye Jean Baptiste, pou nou rann nou a Kafou, kòman stasyon moto sa yo ki t ap swiv nou an, ki reyaksyon yo genyen kounye a vizavi de ou menm, e lè yo vin konnen se pitit ou, Richie Jean Baptiste avèk yon lòt frè l ki te nan pikòp la? Alò, lè nou kite komisarya ke Tomasen an, se nan dcpj ke nou desann, nou ale. Nou ale nan dcpj, e se nan dcpj a ke tout envestigasyon yo mennen. Ok. Èske w panse ke pou jan rezo sosyo yo anflame la a, sou kesyon sa a, viral ki genyen sou rezo sosyo yo, ou panse ke gen moun ki tou pwofite ap rezoud kèk bagay ke yo te gen kont ou, griyèf kèlkonk, paske w se yon antreprenè, ou se yon òm politik, ou se yon envestisè, èske w panse tout sa yo vini nan flèch sou rezo sosyo yo? Je n'ai d'ennemis que ceux de la patrie, sètènman m genyen de moun ke ki pa renmen mwen, men sa tou li pral montre kouman ke rezo sosyo yo se de bagay ki ekstrèmeman pwisan. Lè yon moun fè sa l rete dèyè yon telefòn, sou yon WhatsApp, li ap chache ke sansasyon WhatsApp ap voye li dèyè fè bòz, enben yo kapab fè anpil dega. L'assassinat de caractère ke ou menm souvan ou toujou ap di, ke souvan ou menm ou toujou ap viktim ke de li menm, se yon bagay ki trè fasil sou rezo sosyo yo. Lesansyèl se ke mwen menm, Eric Jean Baptiste, mwen ap kontinye travay, m ap kontinye lite pou nou genyen yon meyè peyi, yon lòt Ayiti. Ok, pou fè limyè, tout limyè otou de kesyon, Mesye Jean Baptiste, ou pa mande kolaborasyon lòt antreprenè nan zòn nan, ou pa konnen si antrepriz kote Richie Jean Baptiste ap dirije a te gen kamera pou nou ta kapab vizyone, pou dcpj ta kapab jete rega sou kèk imaj. E biwo Bizoton 53 a, li pa genyen kamera ke ki deyò a ladan li. Men sètènman, n ap mennen ankèt avèk de lòt moun ki nan zòn nan ki genyen kamera ladan yo pou nou kapab vizyone tout sa ki t ap pase a. Ok, donk de tout fason, la, Eric Jean Baptiste, w ap dakò ak nou, Richie, li menm ki se konsène prensipal dan lafè, Richie Jean Baptiste, li menm, l ap, li an mezi, si l genyen pou l bay sètèn esplikasyon otou de fè yo, Pou evite sa n pa rele tonbe nan kontradiksyon an fonksyon de sa w di e sa l pral di, ou ba nou ou ban nou garanti otomatikman l retabli li, l ap pran laprès pou esplike kòman sa te pase kòrèkteman. O kou de semèn nan, ap gen yon konferans de près kote ke li menm pèsonèlman li pral ekspoze. Ou sou chaîne Zoreken Team Real abone like paj la silvouplè.